te kache. Se poutèt sa yo rele tan sa tan de konesans. Tan kote tout verite ap devwale, tout sa k te kache ap devwale. E m panse se sa ke yo pa vle nou konnen, men li two ta paske nou nan tan de revelasyon. Epi m renmen di vanjans, revanj and karma. Ok? Pa bliye sa. Alò se pou anpil nan nou ki gon ti mantalite d'être tchoul, restavèk. Nou pran blan kòmsi blan se Bondye, m pa konnen kote, bon, antouka, nou konn kot mantalite sa soti, men an 2025, li lè pou nou chanje mantalite nou, paske si n pa chanje mantalite nou, linivè ap jere nou, ok? Sa vle di nou tout mèt chita tann, n ap gen bagay nan men nou. Alò, m pral tounen, kounye a, m pral pale de la de sa. M p ap pale, m ap jis li l pou nou, pou nou, jan m di nou an, pou nou wè kòman li enpòtan pou nou dekòtike pawòl sa. Paske li touche nanm, li touche manm, li fè nou panse a kiyès nou ye. E lè nou gade sosyete nou gen kounye a, si nou te konn vrèman pase tan oubyen valorize sa zansèt yo kite pou nou, nou t ap gen fyète, nou t ap gen karaktè, nou pa t ap redui a sa nou ye jodi an, rès moun, rès sosyete. Alò m ta swete ke nou repran eskanp figi nou paske zansèt nou yo pa t travay pou sa e jiska, jiska, menm jiska lafen nou pa ka fè yo wont. Tan pou nou ta fè yo wont nan eta sa, m panse lanati ap fè yon jan, l ap debarase l de nou. Alò pran pozisyon nou. Se jis pou nou chanje egzakteman. Lè moun sa yo t ap pale, ou ka wè se te moun ki te gen vètebral. Ok? Se moun ki te konn kiyès yo ye. Yo konn a ki ras yo t ap fè fas. Alò, lè yo te ekri lim nasyonal la, li di tout sa l gen pou l di. Alò, li kòmanse. Pou Ayiti, peyi zansèt yo, se pou n mache men dan la men. Nan mitan n pa fèt pou gen trèt, nou fèt pou n sèl mèt tèt nou. An nou mache.